Un bonjour à tout oditè nou yo, tout fan enkonparab nou yo. Pa bliye ke se sè pa w, zanmi pa w, Marie ki antre lakay w jodi avèk yon nouvo sijè nan yon nouvèl emisyon. Kote ke anpil moun ap ret tann sijè sa a, yon sijè ki vrèman enteresan, kote ke n ap fè w konnen ke sijè sa a se relasyon kole ou de koneksyon. Pafwa anpil moun konn nan yon relasyon, men malerezman yo pa kapab diferansye nan ki tip de relasyon ke yo ye. Enben, jodi an, sou demand anpil piblik, anpil fan enkonparab nou yo, nou pote pou ou diferans sa yo, epi konsa ou kapab rann ou kont nan ki tip de relasyon ke ou ye. N ap fè w konnen ke yon relasyon avan tou se yon lyen, se yon rapò ki genyen antre de moun ou di mwens antre gwoup de moun, dakò? Ebyen, gen plizyè tip de relasyon, gen relasyon amikal, gen relasyon kòlèg de travay, gen relasyon de bon vwazen, egzanp, e gen relasyon tou amourez, gen anpil lòt ankò, ok? Men jodi an, espesyalman nou vle santre nou sou relasyon amourez. Èske w nan relasyon amourez ki kole ou di mwens ki de koneksyon? Ebyen, li vrèman senp, li vrèman pa trè konplike pou kapab konnen si ke w nan relasyon kole. Paske relasyon kole a li menm, w ap toujou jwenn gen yon moun ki viktim. E le pli souvan moun ki viktim nan se moun ki renmen moun nan ki viktim. Se youn nan moun ki renmen lòt la, se li menm ki viktim. Ebyen, nan ki sans? Nou kapab konpare yon relasyon de kole, ok? Tankou yon mi, mi lan la sèlman, yon moun itilize l pou l kapab kole yon tablo, pou l kapab fè nenpòt bagay. Sa vle di mi lan li menm, li pa jwenn anyen an retou. Men pa kont moun ki itilize l la, li itilize l nan pwofi de li menm. Ebyen, se menm jan yon relasyon ki kole. Ou jwenn moun ki amourez lan ou amoureux a, se li menm ki toujou soufri. Poukisa? Paske lòt moun nan ki mwen amoureux a, li toujou ap itilize moun ki amoureux a, ou di mwens ki amourez la. Ebyen, w ap jwenn li gen dwa itilize l nan plizyè fason, ekonomikman, li gen dwa itilize l pou l kapab jwenn enterè li nan moun sa. W ap jwenn le pli souvan moun sa, li itilize moun ki amoureux a, li gen de twa mennaj sou li, ou di mwens li manke l respè, ou ankò li itilize l ekonomikman lè l bezwen kòb, lè l bezwen yon avantaj, ok? Li itilize moun sa, defwa li pa bay moun sa respè. An gwo, ou jwenn moun sa, lòt la la sèlman pou li soustrè tout sa l genyen, pou li kapab di an tire pwofi de moun sa. E pa kont, w ap jwenn yon relasyon li menm ki yon relasyon de kole, se diferan. W ap kapab jwenn kote ke de moun sa yo, youn sansib pou lòt, youn ap panse pou lòt, ap panse a fiti, tout sa. W ap toujou jwenn relasyon de koneksyon, se yon relasyon ki gen vi ladan l, ok? Kote ke de moun sa yo, jan m sot di w la, sansib youn pou lòt, toujou ap fè pwojè, e toujou gen yon respè mityèl antre relasyon sa, nan relasyon sa, antre de moun sa yo. Ou jwenn toujou ke olye de genyen soustraksyon, okontrè, genyen miltiplikasyon. Relasyon sa toujou ap avanse vè lavan. Ok? Yo toujou gen pwojè, yo toujou ap chache kòman pou yo fè, pou yo rete plis tan, yo toujou ap fè de pwojè, swa de maryaj, ou de vwayaj, ou de biznis, ok? Youn toujou ap ede lòt la, li kwè nan lòt la, ok? E toujou gen yon pwojè davansman sou tout plan, e pa sèlman sou plan ekonomik, w ap jwenn sou plan santimantal, w ap jwenn sou plan kote ke li kwè nan lòt la, li mete konfyans li nan lòt la, li toujou ap ede lòt la, push lòt la pou l kapab avanse sou nenpòt plan, ke se swa lekòl li, ke se swa nan travay li. Youn toujou la pou lòt tankou yon psikològ, ok, toujou gen yon rapò, toujou gen yon anbyans amikal, tou sa, kote ke nou jwenn se kontrè yo ki nan yon relasyon kole. Ebyen, se diferans sa nou ka fè. Sa vle di depi ke ou nan yon relasyon atravè de kèlke presizyon ke nou pote pou ou la, w ap kapab konprann, w ap kapab rann ou kont nan ki jan de relasyon ke w ye. Nou kwè ke ou te kontan anpil enfo sa yo ke nou te pote pou ou a. Pa bliye se sè pa w, zanmi pa w ki te avèk ou. Pa bliye share videyo yo pou anpil lòt moun kapab jwi de pwogram sa. N ap retwouve w ankò nan yon lòt emisyon. Que Dieu vous bénisse et à bientôt.